Guys, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap salye nou, chak moun ki pral gade videyo sa. M ap pwofite maten an pou m di chak moun ki pral gade chanèl la, nou sot tout deja byenvni. Tande, jodi a, se fèt fanm. M te gen pou m sòti avèk madanm mwen la. L ap prepare l andedan. M ap tou frape l yon fwa. Pa gen manti nan sa la, m ap frape l, m ap di l ke, an nou swiv avè m. M p ap ka sòti avèk li. Nou p ap ka sòti ansanm ankò, paske m gen yon bagay pou m al fè. Yon toujou l te manyen manm mwen. Ou menm ki te gentan swiv videyo yo te fè deja sou mwen an, enben jodi a m pral manyen manm ni. M pral wè kòman l pral reyaji. Ou menm ki pral tonbe sou videyo a, degaje w pataje l avèk yon lòt moun. M pral wè kòman l pral reyaji paske jodi a se fèt fanm li ye. Ok? Swiv avè m. Ok guys? M ap tann li, l ap prepare l anndan la, l ap vini. Ret poze. Cheri. M pa nan nouvèl. Bebe, wi, m pa nan. Bon, finalman la, sanble m p ap ka pati avè w la ankò non. Sa k pase? Bon, m p ap ka pati, m gon bagay pou m al fè, m oblije, gon moun m pral kote li, m p ap ka pati avè w ankò. Kòman sa? Ki bagay? Ou pral lwen? Kote yon moun prale, m gon bagay ijan m pral regle, m p ap ka al avè w non. Ou va eskize m, paske vrèman vre nou te gentan fin prepare pou te sòti, men m oblije m p ap ka al avèk ou. Non, men. Non sèlman m pral pase, m pral pase nan travay la, m pral pase nan travay la, lè fini, lè fini, m gen randevou avèk moun nan, fòk m ale kote moun nan. Non, èske. M t ap bliye bous mwen, m t ap bliye bous mwen. Ah bon. Ki jan de randevou? Èske se randevou travay la, se nan reyinyon ou prale? Non cheri, sa rete, sa yon bagay pèsonèl li, pèsonèl. Oh, he he! Jezi! Bagay pèsonèl wi cheri. Cheri ou wont ou wont pati avèm bebe? E pa wont m wont pati avèw. Non, tande, ou defòme m tande. Men, ou fin defòme m lè fini ou wont pati avèm? Men, tande, sa m pral fè, sa m pral fè a m pa bezwen pati avèk ou, m panse ke sa. Sa w pral fè? Men kisa w pral fè? Cheri konprann mwen. Tande, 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 non, non, m konprann ou wi. Ok, m pa gen pwoblèm jiskaprezan ou di sa w pral fè. Èske se yon travay ou pral fè? M pral pase kote moun yo travay la, men m gen yon randevou, yon randevou, m te bliye, m te bliye pou m te di w sa, m te gen randevou avèk moun nan, ou konnen fòk m ale. Talè. Fòk m ale. Cheri, jodi samdi, pa di m e a yon fanm ou pral rankontre non. M pa ta kwè pou ta fin, e mama, pou papa w ta fin defòme m konsa kounya jou pou l pati avè m jou samdi, ki.